Sa w misye pa reponn. Ou pa blòdè konn sa k ap fèt la menn. Ou al kòmèt. Li bezwen lakay la patnè. Ok, non, ou ka jodi a, men fòk nou wè kanmenm. Alò, ok, baz. Tchaw. Bonswa. Mande kòman pase konte konsa. Kòman sa? Hein? Kòman sa? Èske ou te konn pale avèk moun? Bon, pase ou antre san ou pa bonswa. Ebyen, yon jou pou sa, wi. E lontan moun ap pase, ou anbrase mwen, bay bonswa papi. Epi ou salye moun Se paske gen kèk bagay ke mwen bezwen konnen, ou pa janm ka ban m esplikasyon de yo. E sa fè m oblije vin chanje. M pa ka rete toutan, bonswa papi, bonswa papi, bonswa papi, non. Ki bagay ou bezwen konnen? E chanje pou m chanje pou w kapab devwale m kèk sekrè. M bezwen. Kisa? Ki bagay ou bezwen konnen? M bezwen konnen nan ki fason manman m mouri. Nan ki fason manman w mouri? An se mouri, e mouri sa. Poze, poze. E vin non. Poze. M ap fè pa esplike w bagay sa yo men n ap pran yon tan pou n chita nou ka esplike w yo. Men ou pa janm al chèche konnen èske se ka Mali la ale toutan vre. Monchè, m pa oblije ap siveye timoun nan, poukisa? Tama gen laj. Ou pa sipoze siveye l. Ok. Men pito l siveye sou ou, pa vre? Ebyen. Nou pral montre w yon ekstrè nan aksyon Mali yo. Ou konn moun sa? On senp akolad cheri ou gintan fè tout skandal piblik sa. Kounya mwen atò wap leve on pitit fi. Pitit fi m li ye cheri. Men wi. Mari la kenbe pye l. Alò se manman se pitit. Wi. Oh yon zanmi. Ebyen pa gen pwoblèm non yon zanmi. Dakò. Jodi a l yon zanmi demen se yo ou pa konnen. Gadon moun Joana rekonèt mesye. Ta m wè vant lan yon jan, depi talè a vant mwen cho m pa konn sak fè sa non. M ta swete sa pase, m pa ta menm renmen pou l tann 3 jou sa non. Ooh Jezi gad doulè Wouyy Wouyy Ebyen yon lòt jou m ap pran yon tan m kab esplike w tout bagay. Se vit mwen. Ebyen dakò papa. Kòm ou di m konsa ke w ap pran yon jou pou sa, pa vre? Egzat. Ebyen dakò. Lè ke w fin esplike m tout sa ki pase, mwen menm, n a zanmi jan ke n te zanmi. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Anbrase papa w nan absans. Kèt mesye, poukisa Mali poze m kesyon sa konsa? Paske m kwè l te mande m kijan manman l te mouri vrèman, men m pa t esplike l anyen. Kounye a la, li redi m sa ankò. Bon, m ap pran yon tan m kab esplike l sa m pral fè. Men nou ka vin yon bagay plis, cheri. Ah wi. Men pa gen pwoblèm. Fò ou sispann siveye timoun nan lè fini. Lage timoun nan. Ou siveye l, ou siveye l, ou siveye l. M ap lage l. Ou pa gen anyen pou fè cheri. M ap lage l, m lage l ansanm avè w, ou menm ki konnen apre nenpòt sa k genyen, pa mete m nan afè nou. P ap gen anyen, p ap gen anyen. Dakò. Bonswa manmi. Bonswa cheri. Sa va? Oh papi. Chita. Bon m ap bo pa. Chita. Chita. Sa k genyen papi? Ou sot kay Mali, pa vre? Wi. Wi. Oh. Wi. Wi. Oh. Sa w t al fè kay Mali? Devwa m t al fè. Kote devwa? Ou wè sou konpitè a m t al fè a. Ok, sou konpitè a. Byen. Kisa k gen? Èske w ka pale m de moun sa a, kiyès li ye? Epi, mwen bezwen verite nan men w. Jodi a se dènye jou pou tout sa k te kache parèt aklè. Pale m de moun sa a. Kote w jwenn ak foto sa tou a? Kote m jwenn avè l? Ebyen, mwen m pa papa w ankò. Ah ok, m sonje. Antan m prale kay Malia epi yon zanmi lekòl mwen, ti gason sa. Epi m jwenn avè l, m anbrase l epi pou m ka ale kay Malia. Oh! Ah ou anbrase l yon zanmi lekòl ou, ou fin arive dòmi sou li konsa? Dòmi, dòmi. Oh akolad kòman m ta pral ba li? Konsa wi, la menm m ta pral yon akolad. Ah m vle konprann. Ah wi cheri, e zanmi yo zanmi konsa. Ah wi. Manmi pale pou mwen, pale pou mwen. Nou fini, mwen se avè l m ap pale kounya. Alo. M pa janm wè nou. Gade baz sou mwen pou m pa janm wè nou medam. Ou konnen m la m poze. Sa m ka fè m fè kòlè sèlman. M la pitit, m la. Ebyen dakò, dakò. Lè nou wè n a pale, lè nou wè n a pale. Ebyen ok, ya. Dakò. Kòman w ye? M la cheri, m la cheri. Ey, pran chèz nan mwen. Eskize mwen la, di bon zen Yo, cheri, kouz, m pa vin la, nou gen lontan n pa wè vre, men on news mwen pou ou la. Ey, pou nou bon nan sa yo. Bon, ou konn medam ou yo w ap frekante a. M pa vle w frekante medam sa yo ankò. Ou konn ti granmoun ki konn retire pitit anndan vant moun yo? Ti granmoun ki ret anlè a. M pa fin, m pa fin. Ou pa konn ti granmoun ki konn non pè, pè, pè kisa m li ye? Pè Cham? Wi! Granmoun sa pitit, e kwè m wè medam ou yo, li Tchalina avèk lòt ti dam nan ap sou ka granmoun nan. Ki Tchalina avèk kiyès? Avèk lòt. Kanpe, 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 kanpe. Piga e kèk tripotay ou ka fè m rayi ti medam yo. Se vre, se nou ye, men. Bon mwen kouzin m pap ba w manti, bon m ap mete w nan verite anfèt, si m pa vle w frekante medam sa yo ankò. Medam sa yo pa moun. Ki lè? Ki lè w wè yo? A avanyè. Ou di m Tchaïna Joana. Wi. Joana menm. Joana ap mennen l. Joana ap mennen l menm. M pa vle w frekante medam sa yo. Men eben, sa m te vin ba ou, m p ap rete. Oh, kòman w p ap rete? Ou nèk fin di m yon pawòl konsa pou kite m a yon sezisman. Paske yon bagay yo voye m al dèyè epi ou ala m nan m te wè m tou pase pou sa. M pa nan sa, kijan papa w ye? Papa m la, wi, sèlman l ap fè m pa kontan. Konnen toujou ti bagay yo menm bagay. Men dakò, n ap gentan pale tande. Oh, konsa w nèt ale men. Wi, m ale, n ap gentan pale tande cheri. Oh. Dakò. Gad yon sezisman. Bon m nèt chita la byen pwòp e sezisman sa m vin pran la. Oh. On Joana avan yè k ap pale ansanm avè m byen pwòp epi li kreyen Tchaïna pral fè bagay sa. Kilè Tchaïna gentan ansent ansent sa pou l al kay ti granmoun sa m konnen ti granmoun sa pa nan rans. M konnen l pa nan rans depi w wè l di m konsa li wè timoun yo ap sot lòt bò a. Antoulèka m ap fin konn zen an li ban m kòmansman antoulèka m ap chèche pou m konn zen an pou m konn zen an. M ap pran ti mari. Fò m konnen, m p ap di si e li k di m non, kòm yo pa konnen l tou. Men m p ap demontre si m konnen anyen. Fò m konnen zen an. Ay. Kounya mwen wi. Telefòn mwen sou silans, m pa renmen sa non. Alo? Alo, wi. Joana, ou te pwomese ap vin ban m remèd la wi, m pa ka sipòte non sè m. Kisa? Wi, m bay anpil san, anpil san k ap kouri. Sa w ap di m la, m pa konn sa w ap di a non. Mwen m te gentan di w nenpòt sa k rive pa sou kont mwen, m te gentan di w pa rele m. Vin kote m non silvouplè, woy. Menm kanpe m pa ka kanpe, tèlman m ap bay san. Oh, kote, ou te di m mennen w kote, m te jis mennen w kote a, m pa konn anyen ankò. M pa bezwen konnen, e ou te mennen m, w ap vin di m ou pa konn anyen, oh, e konsa, e? M te di w sa, m te di w bagay sa yo gen danje ladan yo, mwen m te annik mennen w kote a, annapre nenpòt sa k rive w pa rele m, ok? Joana? Joana wi. Prete m telefòn ou. Prete m telefòn ou. Prete m telefòn ou. Konplike bagay yo twòp. Kiyès ki te achte telefòn sa a? Manman m. Prete m telefòn nan. M p ap bay li non mwen menm. Oh oh! Poukisa w oblije ap pran telefòn timoun nan? Sa pa fèt pou w ap fouye telefòn timoun nan tou? Kiyès k ap pale avè w la Tama? Eh? Ou menm. Sou kont kiyès ou ye nan kay la la? Sou kont manman papa m. Prete m telefòn nan. Oh. Men lis mesaj ou ansanm avèk misye. Men foto sa se li menm menm. M pa rete kwè se twonpe m twonpe m la. M pa ka pale avèk. M pa twonpe la men sa fè lontan w ap pale avèk jenòm sa. Men lis mesaj ou. Ou wè li? Kounye a la m pral nan lis apèl la tou. Byen, men lis apèl la. Men, ou wè a kilè l te rele w? Men a kilè l te rele w, se a lè sa menm ou soti la. Epi kounye a ou di m ou t ale ka Mali. Mande Mali, rele Mali. Ban m verite sou mesaj sa a, ban m verite. Oh non poukisa w ap souke timoun nan konsa? Si l di w e kay Mali l t ale, e kay Mali l t ale, pa fè m bagay konsa oh. Ou p ap vin fè je w. Jodi a la m rele Mali pou m ka pale. E m rele l. Mali! Papi! M ba w cheri. Kijan w ye cheri, w anfòm? M anfòm wi. Men m pa fin twò anfòm non. Paske gen kèk ti bagay ke w ap kache m, donk sa pa fin pote m twò byen. Ou konnen m p ap janm santi m alèz avèk tout bagay sa yo ke w ap kache m nan. Ou panse m ap janm santi m ap viv alèz? M pa kache w anyen, sèlman m konnen ke m pa bezwen konnen ke m ap esplike w kanmenm. Alò jodi a m kwè m ap esplike w yo, epi si w pa satisfè, yon lòt jou n ap rechita ankò, ou konprann? Gloire à Dieu. E ou te mande mwen poukisa mwen, ki jan mwen te fè pou ou. Ok, okontrè e sa ke m ta renmen konnen. E jan manman w mouri a, se pa t yon bagay ki te twò grav, ou konprann? Manman w te sot pati, ou konprann? Men li te gon, wi, li te gon maladi, li pa t ka mouri nan lapli. Epi pandan manmzèl mouri nan lapli a, lè l vini ankò, l al chofe yon dlo. Kijan, kòman maladi? Li chofe dlo a, li lave tèt li. Epi nan pita li santi li yon Poukisa m pa jwenn menm youn nan fanmi m yo di m yon bagay konsa? Yo ka pa vle di w. Paske anpil moun sa yo pa moun trèt yo ye. Sitou fanmi manman w yo. Yo trèt anpil. Sa vle di w di manman m. Wi, se yon maladi li genyen. Maladi sa yo, kòm se yon moun ki pa manj konn di bagay sa yo. Moun sa yo gen yon maladi. Mwen m bliye non maladi sa. Konprann? Sa vle di e konsa manman m mouri. E konsa. Pa gen pwoblèm non. Sa vle di kounya la ou mete w menm jan ansanm a pitit ou a pou w moute sou mwen, pa vre? Wi cheri. Ebyen, ni ou menm, ni Tama m gen pou mwen. Wi, pa gen anyen ki nòmal nan sa. Ou mèt ale wi. Ale. Oh oh. On nèg jalou, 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 jalou. M pa konn poukisa Bondye te ba l pitit fi. Antre ankò cheri doudou. Mwen mete m la byen poze. Ah non cheri ou konnen e pa paw li ye li pa ta vle mal pou ou. E pou byen w lap pale w cheri. Non ou konnen e pa paw li ye men ou konnen Tama banm di w yon pawòl byen. Devan papa w map pran pou ou paske m pa vle papa w bat ou pou l fè w tout lòt bagay. Men ou konnen ti ti nèg sa. Akolad la, li pa yon akolad, li pa yon akolad non, se bon zanmi nou. Manmi, manmi, sa jis li te anbrase, l pa fè anyen, m pa zanmi l ye. Li zanmi w? Wi. Fò w veye w a ti nèg la, Tama. Pran tèt ou. Ou konn sa m di w lan, pran tèt ou. Pran tèt ou pou w pa fè m wont. Ou wè jan m ap rann papa w lavi enposib pou ou? Si w fè m wont, li p ap bon pou mwen ansanm avè w. Ou tande sa m di w la cheri? Pran tèt ou. Paske m ta renmen wè w pou w vin yon moun demen. Ou konprann sa m di w la? Menm tou pa kote fanmi an k ap ba w tripotay la. Se yon bann moun, yo pa vle wè m. Moun sa yo pa vle wè m menm. Depi w di. M pa menm fè tout efò nan fanmi an non. Men moun sa yo pa vle wè m. Ebyen depi w di, men alavni m kapab vin konnen. Bon, lè w vin konnen an, e ou pral mete l nan tèt ou, alò sa m te di w la se li menm menm pou w kenbe. Paske pitit mwen, m pa ta renmen anyen mal rive w. Hein, paske yo pral di w mwen k koz manman w mouri. Men si w kwè m t ap tiye manman w? Hein? E sa m ta di tou? Mwen menm di moun sa yo tèt pa bat pou moun sa fè mwen avè w pou nou dozado ak lòt. Fò mwen avè w, nou vin yon de moun ki plis atache, atache plis ke manman w. Ou tande? Paske manman w ale. E nou p ap wè l ankò. E m ap vini, e m ap sòti, m pral kote yon patnè. Sonje m di w pa kriye m ba w tripotay. Ok? Pou sa Johnny di m la pou manman m malarya ou presyon. Anyen l pa gen. M panse se yon bagay serye l pral di m. Li rele m byen pwòp, m chita anndan m byen pwòp. Li rele m kounya pou l vin ban m yon pawòl kenbe. Sa vle di pou li menm li panse m kwè bagay sa. M ap konnen kanmenm. E m ap konnen, m ap rekonnen ankò. Lè m pase alaksyon, l ap gentan konprann. L ap konprann. E l ap ban m verite. E fòk misye ban m verite, fò l ban m verite a kanmenm. Sa vle di manman m nan trete moun mwen konsa? Jan mesye sa te pale ansanm avè m nan lè m di e pitit li m ye a, mesye a fè yon reyaksyon, men mwen m pa ka konprann reyaksyon l. Kounye a mesye ap di manman m li mouri malarya, opresyon. Ok, se sa. M ap jwenn, m ap jwenn, m ap jwenn kòman manman m te mouri, tout bagay. Paske fòk mwen gen tout eksplikasyon sa yo. E mesye a, fò m pale ansanm avèk mesye a pou l kapab ban m tout bagay nan men. An m al regle sa m t ap regle a tande.